Hey, Koko. Paske w lach ou ye. Kòman sa? Non, m pa sèvi a moun konsa. Esplike m paske w di m lach kòman. Non, dimanch lan lè yo te vin bare m, yo t ap retire tout bagay sou mwen e kouri ou te kouri. Cheri, ban m di w yon bagay. An, si yon gwoup moun ap vin sou ou, ou pa konnen kisa moun nan ye, ou pa konnen ak kisa yo mache, sa vle di ke pou m kanpe, m pa konnen si yo t ap vini. Konsa si yo t ap tiye m, ou t ap kite m mouri pou kont mwen. Paske w te toujou pwomèt mwen, w di konsa w ap la avè m ni nan bon tan ni nan move tan. Non cheri, ou konnen ke se fi ou ye, ou ka fè defans ou. Kòman sa, se fi ou ye? Ban m di w, ban m di w, ban m di w, m ap fè w yon rezon. Lè yo gen dwa vin la, yo pran yon baton fò nan tèt mwen, epi ou menm y ap pran opòtinite, yo pa Bon, ou menm ki gason ki te ka kanpe ansanm avè m, epi ou pa kanpe ansanm avè m, epi pa vin sou mwen, pa vin sou mwen. Non, pa vin sou mwen, pa vin sou mwen non m di w. Non, pa vin sou mwen. Non. Non, pa sou mwen la. Non, cheri, gade, ou wè kounye a la, ou wè kounye a la, si nèg yo ap vin parèt sou mwen la, si nèg yo ap vin parèt, ou wè valiz sa, mwen pou m kraze. Monchè, kite non. Ban m di w byen, ou konn, ou gade, kounye a m prepare pou nèg yo, m pa konnen si m te gen advèsè. Si m te gen advèsè. Ban m di w yon bagay. Ey, gade, ban m di w, m ap di w yon bagay. Sa l ye la? Ou pa yon fanm ak nèg, nèg. Di mwen, di mwen sa w fè. Ok, m ap di w, m ap di w. Èske ou pa sonje pawòl m? Mesye pran fanm nan nan men w tout bon vre, papa. Kilès, se pa patnè avan yè a? Wi, men. Ou wè sa m t ap di w la? Se pa fanm. Sa w ap fè? Ay blaze, frekan site sa ye. Ann ale, bòs. Fanm nan mèt kite m. Cheri, ban m di w. Monchè, kòman mari w t ap pale avè w? Hein? Bon, gade, ban m di w byen. Ou konn kòman pou bagay. Kanpe non. Ou fè kanpe wi. Kanpe! A sa rive gen la? M pa konn sa l gen la non. Mwen gen fè. Li te fini avè w. Pa gen lav kase. Kòman pou kè m pa kase? Cheri, sa k te bon avan yè la pa bon ankò. Men fò ba moun respè tou tande. Ou konprann sa m vle di w? Fò ba moun respè. Ey, poukisa nou pran yon jèn gason menm? Ey, ou konn sa k pase? Olye w mal akonpanye, pito w rete sèl pito tande. Ale mesye. Sa m di w cheri, pa kite m kwaze avè w ankò tande. Bagay yo pap bon pou ou tande. Limenna. Yo, malgre nou pa bezwen fanm nan men. E konsa w ap pede fè nèg la kouri menm. Mesye, bagay sa li pa fè sans non mesye. Ou pa bezwen fanm nan epi tou. W ap fè misye kouri. Kiyès ki te di w m pa t bezwen? Ou te bezwen fanm nan epi tou konsa te kanpe. Wè apre jodi a, m pa nan fè nan bagay madanm a mouche tande frè. Bagay madanm a mouche m pa antre nan bagay. Kote sa li te di mesye nan madanm. Bon depi fò, yap pi kare pran lanmou.